Ann avanse, ann avanse, se toujou menm moun pa w la, ou toujou konnen kijan sa ye, se nan zafè ayewopò entènasyonal Antoine Simon. E zafè ayewopò entènasyonal Antoine Simon, te gon fanatik ki di ke, e, bon, mwen menm toujou avèk vin e menm enfòmasyon, men fanatik fòk ou swiv, fòk ou tande videyo an tou. Men pandan m pral fè ti pale nou de ayewopò Antoine Simon an, ayewopò entènasyonal Antoine Simon, ou wè la sou ki wout nou ye. E m pral rive lavil Okay avè w. M pral rive lavil Okay avè w, ret branche, nou pral lavil Okay. N ap soti nan ayewopò a, nou pral lavil Okay. Men anvan m rive lavil Okay, kite mwen salye ou non. Kite m salye ou, e kite m di w bonjou, kite m di w bonswa. E m gen anpil zanmi k ap swiv Desizyon Sèvis and Creativity. M gen zanmi k ap swiv depi Kanada, m salye nou. M gen zanmi k ap swiv depi Lèzetazini, m salye nou. M gen zanmi k ap swiv depi Meksik. M gen zanmi k ap swiv e, kounye a m pral tonbe an Amerik, an Amerik di Sid. Zanmi k ap swiv Brezil, zanmi k ap swiv Ekwatè, zanmi k ap swiv an Arjantin, e m pa ka bliye zanmi Chili yo. Ban m al tonbe egzakteman nan kontinan ewopeyen an. M pa ka bliye zanmi Laswis yo, zanmi Lafrans, zanmi Bèljik yo, mezanmi m salye nou. E mwen genyen zanmi tou pa ta fon ide, paske nou gen Ayisyen toupatou nan mond lan. Mwen gen Ayisyen k ap viv an Afrik yo mezanmi. Mwen salye nou. E m pa ka bliye zanmi Lachin mwen yo, mwen gen zanmi ki Taywann, m pa ka pa voye respè a pou nou, kòman nou ye? Ebyen, ban m vin lakay mwen pou m salye moun yo nan depatman Grandans, depatman Nip, depatman Latibonit, depatman Nò, Nòdès, Nòwès, depatman Nip, Sid, Sidès, moun Kanperen m yo, kòman nou ye, moun lavil Okay mwen yo, moun Kans, moun Gicha, moun Labòd, e m pa ka bliye e moun Kodè, moun Mèsan, moun Tibi, moun Kare, moun Jontibi, moun Lasivèt, e mwen pa ka bliye moun Lamonj, m pa ka bliye moun Tifèt, e moun Tòbèk, vil Tòbèk la menm, e m pa ka bliye moun Nanma, m pa ka bliye, m pa ka bliye moun Chantal, Anikè, Disis, Pòsali, Senjan, Wòch a Bato, Koto. M pa ka bliye moun sa yo, paske se tout fanatik sa yo ki mete m an valè. Si yo pa t ap swiv mwen, m pa t ap la. E m gen de zanmi Etazini, tankou tonton m Rico, ki toujou gade videyo mwen. Mwen genyen parenn mwen Toto nan Kanada ki toujou gade videyo mwen, sa se moun espesyal, m pa ka pa voye love la pou yo. E ou menm tou, ou kap toujou fè m siy anba videyo a, pou di m ki kote ou branche videyo a. Jodi an la, ki videyo m pote pou ou? Aprè pil bèl salitasyon sa yo, m salye tout moun, moun m pat gen chans salye, m salye w. Kisa m pote pou ou nan videyo an jodi an? Jodi an nou prale lavil Okay. N ap soti ayewopò entènasyonal Antoine Simon, nou prale lavil Okay. Ou pral wè ki kantite wout, an n di, ou gen pou pakouri, ou ki kantite wout ou gen pou fè, e ou pral wè ki kantite tan ou fè. Le pli souvan, e pakou sa yo, nan zafè tourism, yo plis gade yo e an minit, an è, jan w vle li la, yo plis wè l konsa. E petèt moun k ap fè wout yo gen dwa pale de kilomèt, ou konprann, gen dwa pale de mèt, de mezi, de longè, tout sa. Men la nou menm, nan touris lan, yo plis pale de kantite tan ke m pran pou m fè yon kantite de kilomèt. Se konsa yo wè l. Ebyen, jodi an la, nou pral kite devan ayewopò Antoine Simon Okay la, ki se ayewopò entènasyonal Antoine Simon, pou nou ale nan vil Okay. E chak kote m rive, gen de kote m rive m ap oblije di w ki kote nou ye, ou menm pou w kab wè ki kote nou prale. Ann al gade avèk mwen ki kantite tan sa ap pran. Kap voum, gaz kole nou prale, nou pap kanpe sou wout, nou prale egzakteman nan kwa 4 chemen Okay. Nou soti ayewopò entènasyonal Antoine Simon. Ou pral wè konbyen tan sa ap pran nou. Nou pap kouri, nou prale sou tan nou. Yon bèl ti vwayaj li ye wi, ou menm ki gen lontan ki pa vin Okay, ou menm ki gen lontan ki pa vin nan depatman Sid la, e ou menm tou ki pa konnen e ayewopò entènasyonal Antoine Simon, ou menm ki pa konn wout la, si tout fwa ke ou ta vin ou bezwen al lavil Okay. Nou demare la, nou prale, m pral idantifye kote yo avèk ou, epi ou menm ou pral konprann egzakteman e wout sa ke moun yo rele wout de l'aéroport ki se wout sòti nan ayewopò entènasyonal Antoine Simon pou ale nan kwa 4 chemen Okay. La nou pral pran Kafou Kans. Kafou Kans kounye an li genyen 2 ponp ladan l. Nou pale de ponp a esans. Gen moun yo di l ponp gazolin. Gen moun ki menm toujou rele l Shell. Ebyen lè w rantre agoch ou fè nan mache Rival la. N ap kontinye nou prale. N ap raple w tou se wout Kanperen an. Si tout fwa w wè anpil kamyonèt ke moun yo rele rache pwèl. E n ap atire atansyon ou sou anpil baskil ki fè wout sa, paske baskil sa yo sòti nan vil Okay pou vin pran materyo de konstriksyon nan la Ravine du Sud. N ap kontinye, men sa ki enteresan sou wout sa, idantifikasyon yo, m pral oblije fè yo avèk ponp gazolin yo, pou tèlman genyen ponp gazolin. Sa pral twazyèm ponp gazolin ke nou pral rankontre sou wout lan. E m pa gen pou m site non ponp gazolin sa, men paske yo pa t peye mwen pou piblisite, men kanmenm, wa va konprann ki kantite ponp gazolin ki genyen nan wout de l'aéroport, ki se wout ki soti nan ayewopò entènasyonal Antoine Simon pou mennen nan vil Okay. Nou prale, n ap kontinye. Se yon bèl ti vwayaj li ye. Pi devan, nou pral pran rantre Laval la, nou pral pran rantre Laval, ke ou menm ou konnen, lè w rantre anndan sa, l ap mennen w Laval, l ap mennen w Pemèl, e de Pemèl, ou ka al tonbe Mèsan, de Mèsan ou kontinye wout la jiskaske w vin soti Kafou, Kafou Mèsan, gen moun ki menm rele l Kafou Martinière. N ap kontinye pou n kite laf Kafou Laval. N ap kontinye, nou pral pran Mèsi. Apre n fin pran Mèsi, nou pral genyen pou nou pran Boujoli. Men fò m di w, sa ki enteresan, gen anpil konstriksyon ki fèt sou wout lan kounye a. Non sèlman gen konstriksyon, men genyen tou de shop ki konstwi, kote ke si w bezwen bagay pou achte, ou konn pa menm rive nan vil Okay, ou jwenn ni achte nan kèk bagay ki konstwi sou wout sa. Men n ap raple w si toutfwa w ta wè wout la li menm chaje ak kamyonèt, nou sou wout kay Kanperen an ap toujou gen kamyonèt. An nou kontinye vwayaj la, nou p ap kanpe, se yon bèl ti vwayaj li ye, e n ap raple w ke wout sa yo menm, yo fèt si toutfwa ou menm ou gen 30 an, 40 an depi ou pa vini o nivo de wout kay Kanperen. Men se wout sa a ke nou tout nou rele wout nasyonal nimewo 7. Menm wout sa a tou li mennen nan Grandans. E pòdyab se inik wout pa vwa terès ki mennen nan Grandans. Mwen di w, si w wè kamyonèt yo, se yo menm yo rele rache pwèl la. E se yo menm ki asire transpò an komen antre Okay, nou pale de vil Okay, e Kanperen. N ap kontinye, nou pral kite Boujoli, konnen nou pral kite Boujoli, nou pral kite Mèsi, padon. Nou pral kite Mèsi, nou pral pran Boujoli. La ankò, ou pral rankontre gen, e nou pral rive pi devan la, nan koub la, nan koub ke nou pral kòmanse pale de Boujoli, Boujoli 1, Boujoli 2, jiskaske nou pran Boujoli 3, nou pral rankontre yon lòt ponp gazolin. Men fò mwen di w mwen pa kouri. Ou wè la nou gentan a 7 minit 41 segond. La nou pa kouri, nou prale sou tan nou. Se pou montre w ke ou menm si toutfwa ou vini, pou ka gen yon ide de tan ke ou ka fè sou wout lan, lè ou prale nan vil Okay. Sa se lòt ponp gazolin nan. Sonje m di w, se yon wout ki chaje avèk ponp gazolin. Li chaje ak ponp gazolin. Wa imajine w, kijan ke moun yo menm yo fè envesti nan gaz konsa, se depi lè ratman gaz e gaz lan li menm, lè moun yo gen ponp gazolin konsa, e nou konnen ki jan gaz la li menm li vann, dèfwa li vann a yon pri egzajere, ke nou ta ka menm pale de mache nwa, ebyen se sa ki fè moun yo menm, yo plede plante ponp gazolin, se tankou grenn sab bò lanmè, sou tout wout ki egziste nan peyi Dayiti. Ann ale, nou pral rantre Simon, nou kite Boujoli, nou pral rantre Simon, e de Simon nou pral genyen pou nou pase la egzakteman bò santral Desalin ke w konnen, ki se youn nan ansyèn izin sikriyè ki te konn pwodui sik nan depatman, e anpil granmoun konn ap rakonte nou istwa santral Desalin. Se yon santral ki te kreye anpil, anpil djòb, ki te kreye anpil travay nan depatman an ki santral Desalin. E li te kreye anplwa dirèk e endirèk. Anplwa endirèk yo, se sitou moun ki te gen jaden kann yo. E lè ou gen jaden kann nan, yon moun ou pa ka pwodui kann nan pou kont ou, fòk ou jwenn yon moun ki pou ede w pwodui kann nan. Ebyen sa se anplwa endirèk, san konte li te gen plis ke 50 moun ki te anplwaye anndan izin nan. E gen moun ki te soti enpe patou ki te vin bay koutmen paske gen de konpetans e de ekspertiz ke moun yo pa t genyen o nivo de depatman, men gen lòt moun ki te vin bay koutmen pou izin nan te ka mache. E n ap raple w tou, pandan m ap fè ti istorisite sa a, pa bliye ke nan èpòt n ap sòti, men si mwen menm mwen se yon gid touristik, m ap montre w konbyen tan ke w ka pran pou soti nan èpòt lan pou rive Okay, men gen de bagay fòk mwen sinyale w, gen de bagay fòk mwen atire atansyon w sou yo, ki se santral Desalin nan, e ki sou wout e Simon an ke nou pral pran talè la. E santral Desalin, m ap di w ke moun yo yo menm yo te konn viv de li, yo te konn viv de li, men malerezman, pa gen santral Desalin ankò mezanmi, li pa fonksyone, pa gen santral Desalin ankò mezanmi, sa fè lapenn, jan ou menm ou te kab di l menm jan avèk mwen, E pa eskal. Santral Desalin, se egzakteman nan Simon, sa k fè mwen di w, tann mwen pou nou rive nan Simon. La, n ap pase devan youn nan bèl otèl ki genyen, si se otèl La Cretonne, nou kite l. Epi kèlke tan apre, se la nou pral genyen pou n tonbe nan, pa lòt bò a, sou bò dwat la, fòk mwen di w se Kanbri. Epi sou bò goch la, mi w ap gade a, se li k Santral Desalin nan. E sa k fè depi avan m te kòmanse pale w de li, se pou w ka gen yon ide. Wè, tout mi sa w ap gade la, Santral Desalin. Men sou lòt bò a, se ou rantre anndan Kanbri, ke w ka al soti, ke w ka al soti sou wout Laval la, ou ka al soti nan Kokorat, tout sa se yon zòn ki rele nan Kokorat, wi, se yon kote yo konn jete fatra, tout sa. De wout sa ou ka al tonbe Fon Frèd, ou ka al tonbe Fon Frèd, m vle w konn sa. Nou devan Desalin, Santral Desalin toujou, la gon legliz Sen Jozèf ki tou pre an la. N ap pase devan legliz la, e moun ki katolik yo mèt fè siy de kwa, epi la, e sa se yon lòt ponp gazolin ki ap konstwi toujou, fanatik mwen yo, se yon lòt ponp gazolin, sa se yon materyo de konstriksyon. Se pou montre w ke zòn nan li evolye. E pa bliye ke nan zòn sa gon bagay ki fèt ke m renmen, ke m wè ki fèt nan anpil lòt peyi, lè w ap rantre nan vil lan, se lè sa ou jwenn anpil gran magazen ki ekspoze machin yo. La se, nou pase devan kay Timo. M oblije bay Timo respè a paske Timo se yon konfrè biznis. M ba l respè, sa se Timo lokasyon. Yon lòt ponp gazolin toujou, m te di nou sa, n ap jwenn anpil ponp gazolin. E la nan kèlke minit, nou pral pran Kafou Simon. Nou pral pran Kafou Simon. Nou pral rive Kafou Simon e nan kèlke minit. E la ou kòmanse santi sikilasyon an li menm, li yon ti kras kwense. Li yon ti kras kwense, gen, sa n ta kab di gen plis trafik. Moun Etazini yo konn pale konsa, yo di gen plis trafik. E la ou gen plis machin, gen plis moto, se paske la nou ap avanse e vè Kafou Simon. E de Kafou Simon, nou pral gen pou nou tonbe Boudèt. E la ou pral wè ki kantite tan nou fè anvan nou rive nan vil Okay san ke nou p ap kouri e motosiklèt la. Se yon motosiklèt ki nan men nou. Nou pa menm a, ann di, sa se yon lòt ponp gazolin ki anfas Kafou Simon an. Yon lòt ponp gazolin ki anfas Kafou Simon an, nou konnen rantre sa ki sou bò dwat la, ki kab mennen w menm Fon Frèd la, toujou sou wout Fon Frèd la. An nou kontinye, nou kite Kafou Simon, nou prale, nou prale, n ap kite Kafou Simon, mwen di w, nan yon ti kras tan nou pral pran, nou pral pran Boudèt. E nou konnen Boudèt se kote ki genyen santral elektrik ki fonksyone avèk, m kab di, de jeneratris, se de jeneratris, se nou pral pran Boudèt, se la moun yo te konn menm di, moun yo pale de EDH, men nou konnen EDH genyen biwo li, EDH genyen biwo li, men konsa tou EDH gon kote ki pwodui elektrisite a, ebyen se nan Boudèt li ye. M oblije pale w de sa avan nou rive, se paske m pa vle pou lè m rive la epi mwen m wè EDH ekri, epi m pa gentan pale w de sa, epi ou pa gentan wè l. Men la, si w swiv, m prale avèk ou, ou menm ki gen telefòn ou an nan men w, sou men goch, se la e santral Boudèt lan li menm li ye, k ap pwodui elektrisite an. Men la, jiska prezan nou Simon toujou, gaz kole n ap kontinye. E la nou konnen gen yon koub ki trè danjre, e la gen yon kote ki vann flè, ki vann plant. E koub sa fòk mwen di w li, mwen menm, se yon koub m toujou pran anpil prekosyon ladan l. Menm si m te a yon vitès ki pa vrèman egzajere, m te a yon vitès ki pa yon vitès etoudisant, men mwen oblije ralanti paske m konnen m ka pase la. E nou pral pran, nou konnen la te toujou gon kote ki te gon dlo nan zòn nan la, nou pral pran pon sa. E apre sa, nou pral pran e rantre Boudèt la. Men fòk mwen di w tou, nan rantre Boudèt la tou, pandan genyen e lopital OFATMA. Fòk mwen raple ou de sa. Genyen lopital OFATMA. Men pon an, nou sonje pon sa, e gen anpil dlo. E si w ap gade sou bò goch la, ponp gazolin toujou. M vle gon bagay ki retni atansyon w nan videyo sa, kantite de ponp gazolin nou. Wa degaje w pou w fè. Si w ap gad videyo a, wa di, men pa bliye ke si w ap gad videyo a, ban m respè m tou. E Santral Desalin. Ba w, nou pral pran Boudèt, nou pral pran Boudèt, Santral Desalin. Egzakteman pa lòt bò a, sou bò goch mwen, se EDH. Se EDH ki la, se la ki pwodui elektrisite e pou depatman, lè yo kapab, lè yo ka bay li. Byen di, e pandan se lopital OFATMA, e pandan gen biwo e ministè de lagrikilti. M tou raple w sa, paske se gid ou m ap fè, se pou sa ou menm fanatik. E nou di ou menm ki vle sipòte travay la, sipòte li. Kòm mwen kite Boudèt, avan ke m rantre, m pral gen pou m rantre Dexia, Vènè, tou sa avèk ou. Ponp gazolin ki sou bò dwat la fanatik, m pral, tout chak ponp gazolin mwen jwenn, m ap fè w santi sa. Men avan m rantre Dexia Vènè, avèk Vènè, kite mwen di w nou gon fòmasyon k ap fèt le 23 out 2025 lan, se nan Nelly Mart la. Se yon fòmasyon ki pral montre ou menm kijan pou jere rezo sosyo a, kijan pou fè rezo sosyo a li menm, li rapòte w pou fè kòb avèk li. Wè, sa ka rive w pa monetize, sa se yon stasyon gaz pwopàn, menm si w pa monetize, men w ka fè rezo sosyo a li menm, li rapòte w kòb. E kòman nou pral devlope entèlijans ou pou menm ou kab itilize rezo sosyo a li menm pou li rapòte w. N ap tann ou 23 out 2025 lan, se o pri de 2750 goud, se nan Nelly Mart e sipèmache nan Kanperen. An nou kontinye, la nou egzakteman, nou antre e Dexia e Vènè, nou pral pran Vènè, n pral kite Dexia talè, men avan e m ap raple ou, ou pral gen pou wè yon ponp gazolin toujou, e se lè nou sonje yo te vin tranblemanntè tou sa te deloje sipèmache Kawoyòl, li te vin mete l la e li te tou fè yon ponp gazolin. Men ponp gazolin nan la, se sipèmache Kawoyòl avèk tout ponp gazolin. Nou bay love la, nou bay respè a. Sa ke m di w se avèk fanatik yo m ap travay. Mwen ta renmen fanatik yo menm, yo kanpe avèk desizyon si gen ki ta renmen peye pou de jèn pou yo patisipe nan fòmasyon sa oubyen si jan yo kapab pou yo sipòte. Pa bliye ke m di nou fanatik nou yo, mwen menm, fanatik mwen yo m ap tann nou, se nou menm ki pou voye m sou pò Senlwi a. M ta renmen al sou pò Senlwi a pou m pote enfòmasyon yo ban nou, men se nou menm ki pou voye mwen, se nou menm ki pou kontribiye pou ke desizyon li menm l al jwenn enfòmasyon, l al chache enfòmasyon pou nou, pou l jwenn li, pou l di nou kisa pò Senlwi a li menm l ap regle. An nou kontinye ti vwayaj la, fanatik, balon an nan pye w. E n ap pouswiv, nou Vènè, la, konnen, la, si w ap rantre sou bò, si w ap rantre sou bò dwat la, sa l ap ba ou Vènè. La, ponp gazolin toujou. W ap rantre anndan Vènè, se lè moun yo ap ba w Vènè 1, Vènè 2, Vènè 3. Bon, tou sa, nou prale n ap kontinye. E nou konnen ke rive 4 chemen, se pa anpil tan pou soti nan èpòt la. Si toutfwa ou wè l pran 17 min, sa vle di ke mwen menm mwen p ap kouri moto a. Si ou menm w ap kouri, m pral di ou, m pral di ou si ou menm w ap kouri kantite sa ap pran w. Men an nou kontinye, an nou kontinye vwayaj. N ap kontinye ak vwayaj la, n ap kontinye, men fòk mwen di w la, e apre nou fin travèse Dexia, Vènè, e la, ou wè moun yo kòmanse desann ti kamyonèt la, di ke yo kòmanse rive nan vil Okay. Ou wè se pa menm sikilasyon, se pa menm trafik, la gen plis machin, plis moto. La nou pral rive nan Kwa 4 chemen, medam, mesye. Anpil nan nou gen lontan k pa wè Kwa 4 chemen, nou pral rive pip, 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 eyap, eyap, pip, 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 eyap, eyap. Nou rive nan vil Okay, Kwa 4 chemen, fanatik mwen yo, men nou rive nan vil Okay, nan Kwa 4 chemen. Nou sot fè 18.